Yo yo, sa fèt Dr. Dud nan kay la, nou fè yon transfè de 120, 183 dola a MonCash, ok, so transfè 183 dola a MonCash. So, se yon moun ki ban nou Wise, si w pa konn sa k Wise la, se yon bank entènasyonal ke tout Ayisyen ka fè. Si w Ayisyen, nenpòt kote w ye, Chili, Brezil, ou ka fè l, ou ka resevwa kòb, ou ka voye kòb, ok? So, si w bezwen antre nan biznis transfè lajan oswa si se kòb ou bezwen resevwa, w ap travay sou entènèt la, ou e TikTok bezwen peye w, Facebook, YouTube, so ou ka itilize Wise pou touche, ok? Sa se yon Ayisyen ki itilize Wise pou touche. Si w pa ka fè Wise la, nou menm nou ka ede w fè l, bank entènasyonal sa. Lè w resevwa kòb la an dola, nou menm nou ka fè w jwenn li an goud. Ok, nou ka fè w jwenn li an dola sou bank ou Ayiti tou, sou Ayiti, nenpòt kote w ye a. Ok? Sa se moun ki te resevwa kòb la, epi nou just ba li l Ayiti, nou just pran frè. So nou pran frè 15 dola, 183 dola, 15 dola, nou ba li a taux du jour. So moun nan jwenn 22 176 goud, men nou peye frè pou li, an tou l vin 22 251 goud. So nou peye frè a pou ou, frè pou nou voye kòb la pou ou, nou peye l. Ou konn MonCash gen frè, nou peye frè sa, ok? So nou bay doub sèvis, nou bay sèvis transfè lajan e nou bay sèvis Wise la. Si w se yon moun k ap travay sou entènèt la, ki bezwen yon bank serye pou resevwa kòb, se Wise pou gen, TransferWise, ok? Sa se ansanm sèvis nou ba yo, entegrasyon MonCash online. Si w gen website ou bezwen moun peye w pou sou MonCash, nou ka fè sa pou ou. Kreyasyon kont PayPal sou Ayiti, Sendomeng, nenpòt kote w ye a, ou bezwen kont PayPal, nou ka fè sa pou ou. Kreyasyon Wise, TransferWise, sa nou t ap pale a, bank entènasyonal la, kote ou ka resevwa plizyè kòb lan plizyè deviz, kanadyen, meksiken, e kòb meksiken, kòb kanadyen, kòb fransè, ewo, dola, ou konprann? So, Bitcoin, PayPal, nou jere tout bagay sa yo, Zelle MonCash, Cash App MonCash, transfè Cash App MonCash, transfè Zelle, transfè Bitcoin, transfè PayPal, e a MonCash, MonCash a PayPal tou, nou fè l, nou fè l lan de bò yo, ok? So, nenpòt jan nou ka jere w, ok? Si w bezwen kontak nou, ekri nou nan +1 443 585 09 70 sou WhatsApp. Pa rele nou, nimewo sa pa pou apèl, se ekri pou ekri nou, nenpòt lè w ekri nou an, w ap jwenn nou, n ap ba w sèvis, ok? Se te Doctor Droid, n a wè lòt fwa ankò pou yon lòt videyo, transfè 183 dola. Yon moun Ayiti k ap fè biznis sou entènèt, li jwenn kòb la sou Wise, yo depoze kòb li sou Wise pou li, yon bank entènasyonal ke tout Ayisyen ka fè, nenpòt kote w ye nan mond lan. Epi li menm nou fè l resevwa sou MonCash, ok? Menm jou an, menm jou an, ok? So, n a wè lòt fwa pou yon lòt videyo, se te Doctor Droid.